Ekskize m zanmi m si nou wè m ap gad dèyè, se Sendomeng m ye, lavi pa fasil. W ap veye polis, w ap veye imigrasyon. Tande zanmi m, pran yon minit tande sa tande. Li p ap koute w lajan, gratuitement, ok. Si w ap manje yon manje frè m, sè m, ou ta aprann manje sa a li anpwazone, kisa w ap fè? W ap kontinye manje l? Oubyen w ap pran tan pou reflechi? Oubyen w ap depoze l otomatikman? Pa gen dout nan sa. Si w t ap manje yon manje w aprann li anpwazone, w ap depoze l otomatikman. Ebyen w wè 4, 5, 6 fanm, 10, 15 fanm, s on pwazon ke l ye pou reyisit ou. Menm jan w wè manje sa a s on pwazon l ye pou vi w, li ka tiye w. Ebyen 4, 5, 6 fanm s on pwazon l ye pou siksè w, pou reyisi w, pou objektif ou, pou rèv ou zanmi m. Ou pa dwe pran tan pou menm reflechi ak sa. Jis depoze l, rete a grenn fanm ki vle ede w avanse, ki vle ede w fè pwogrè nan lavi a. Si w gen motivasyon men w pa gen disiplin, ou p ap janm ka rive. Motivasyon sèlman pa sifi, fòk ou gen disiplin.